Mwen bay lapè, mwen bay lajwa, mwen pa bay li jan lemonn bay li a. E se sa Jezi Kris te kite pou nou anvan li kite latè. E sou pawòl sa mwen salye w. E emisyon sa se Motivasyon Espirityèl e se sèvitè w, zanmi w, frè w, Love Celestin ki pote l lakay ou. Nan seri emisyon sa jodi a nou vin pote pou ou yon emisyon ki plis pwatik ke emisyon anvan yo. Emisyon anvan yo, yo t ap motive lespri nou, tankou emisyon an rele Motivasyon Espirityèl, se yon emisyon ki t ap fèt pou motive lespri w. Men nan emisyon jodi a, nou vin pote pou ou yon seri emisyon ki pral montre w ke de moun ki te motive anvan emisyon sa, e ki te deja kòmanse ak yon rèv, e jodi a ki toujou rete pozitif, ka se sijè sa yo ki te deja debat deja anndan emisyon sa, e nou pral prezante w plizyè moun ki te kòmanse deja e ki jis kounye a egziste e ou ka rankontre sou wout ou. Yo pa de blan, e se Ayisyen yo ye, e Ayisyen menm jan avè nou ki pè kòmanse, nou pral prezante w de moun ki te kòmanse deja. Pa bliye nou diw nan emisyon sa moun nou pral prezantew yo, yo se ayisyen menm jan avèw. E gen ladan yo ou pi gran pase yo, gen ou pi piti pase yo, men se pa laj yo, men se motivasyon yo twouve pou yo kòmanse yon bagay. E jodi an ou pral wè yo e ou pral wè ou gen rezon pou w kòmanse tou. Pami moun nou pral prezante yo nou genyen Jean Marc Joseph. Jean Marc Joseph se yon jèn ti ayisyen ki kite Ayiti rantre Chili. E lè l rive Chili li fè Impact Express ki bay yon restoran Chili e ki fè transfè de Chili a Ayiti, de Chili a anpil lòt peyi. Sa di nou di w nou pale w de li se pa pou nou fè piblisite pou li. Men se yon jèn ti ayisyen ki kòmanse. Dezyèm moun nou pral pale w de li jodi an, li rele Sama Exanita. Sama Exanita se yon jèn tifi ki kòmanse nan domèn kouti e jodi a li ka ekri non l atravè yon moso twal. Li fè Sama Création e li koud pou nenpòt ki okazyon. Ou menm, ou gen dwa pa vle koud twal, ou pa vle fè mouvman sa yo, ou twouve yo twò raz paske ou fè gwo klas. Sama Exanita non sèlman li konn koud men l etidye nan inivèsite tou. Men poutan, sa l ap fè la jodi a pèmèt ke l ap ekri non l sou ou avèk yon wòb, yon nenpòt bagay. Se pa piblisite li, men l kòmanse li menm. E twazyèm moun nou vle fè w fè fas avè l, se Jessica Ulysse. Jessica Ulysse, bon moun sa li menm, m ap onèt ke m pa t konnen l anvan. E m rankontre l sou Facebook. E non sèlman li menm men yon gwoup yo genyen. Ki ranmase fatra ke w jete lakay ou, po dlo ou jete. E bagay ou bwè nan lari a, ou lage nan lari a pou sal, yo menm yo pran l, yo transfòme l, yo fè panye pou met rad, rad pwòp oubyen rad sal lakay ou. Yo fè bale, yo fè vè pou bwè avè l. M te epate lè m te rankontre li sou Facebook e m vin prezante w li. Kòm youn nan moun ki kòmanse apati de zewo, ou wè m di w a fatra. Yo ranmase fatra nan lari epi fè ofri l, fè l antre nan salon lakay ou, fè l antre nan chanm lakay ou e fè l itil ou. Se pou m di ke menm jan avè l, ou menm tou, ou ka kòmanse yon bagay. E lòt moun n ap prezante w nan emisyon sa, toujou nan emisyon Motivasyon Espirityèl, li rele Richardson Toussaint. Richardson Toussaint se yon jèn ayisyen ki kite Ayiti vin etidye, e al etidye Repiblik Dominikèn e jeni sivil. Men lè l rive Repiblik Dominikèn, olye l chita tann paran voye kòb ba li Ayiti, se tou sa, li kreye. Li kreye RYP, e ki nan kreyòl la se RYP, ki sipòte anpil etidyan ki antre isit e Repiblik Dominikèn nan tout domèn, ede yo, oryante yo al lekòl, men tou ki vann tout kalite pyès elektwonik, tout kalite pyès mekanik tou. Yo kòmanse apati de zewo. Ou menm tou, ou ka kòmanse. Nou di w ke se pa yon piblisite, men nou prezante w de jèn ayisyen ki ap kòmanse, malgre sa difisil pou yo menm jan avè w, men yo kòmanse tou. Nou genyen nan menm sousi, nan menm kad motivasyon an, de jèn ki motive tèt yo, ou pa ta panse. Pami yo, nou genyen Otniel Sifwa. Otniel Sifwa se yon jèn mekanisyen. E apre l fin etidye mekanik, li te twouve nan li motivasyon pou l koud. Pou l koud, li koud byen bèl chemiz, bèl pantalon, li fè wòb. Poutan, avan li te twouve l nan mekanik, men l kòmanse yon domèn e l kreye. Nan menm domèn sa, li kreye Nènèl Koleksyon. Sa vle di, nou vin di w sa jodi an, pou n di w ke sa w pa vle fè a, gon moun k ap fè l pou ou. Ou pa vle kòmanse, gon moun k ap kòmanse pou ou. Pa bliye m te di w ke lè w pa kòmanse, pi devan, sa w pa t kòmanse a, yon moun ap kòmanse l pou ou. E ou pral pwofite de sa moun nan kòmanse a pou itilize ou menm. W ap oblije itilize sa ou pa t vle ou menm kreye, sa w pa t vle ou menm kòmanse a. E nou genyen Jean Marie Andal. Jean Marie Andal se yon jèn ayisyen ki soti Ench, ki antre Chili tou. E lè l rive Chili, li danse tou sa, men se pa sa li fè k pral fè enpak. E lè li rive Chili, li kreye yon biznis. E bon, petèt posiblite l pa t gen Ayiti, men se pa sa k enpòtan. Men anpil Ayisyen ale Chili, yo tounen, yo di pa gen aktivite, pa gen travay. Anpil Ayisyen jiskaprezan Chili ap pase mizè, non li menm li pa t wè sa. Li te met nan tèt li ke li dwe kòmanse yon bagay. E sa l kòmanse jodi a, nou prezante l ba ou pou n di w ke ou menm tou, ou ka kòmanse yon bagay. Li kreye li menm Andy Car Wash. E yon biznis ki fasilite moun nan zòn kote li ye a, olye yo deplase lwen al lave machin, men li lave machin, li lave moto. Ke ou menm tou ou pa t ap fè. Paske nou toujou bezwen 25 milyon, nou toujou bezwen 50 milyon pou n kòmanse. Poutan, avèk 5 ou 10 dola, nou ka kòmanse. Se pa yon piblisite m ap redi sa ankò. Ka se de moun nou rankontre, swa anpil nan yo sou entènèt, e nou pran yo, nou vin prezante ba ou jodi a. E pou n di w ke ou menm tou, ou ka kòmanse yon bagay ou menm. Nou genyen Jean Esaü, se yon jèn ayisyen, elektrisyen de pwofesyon, men ki, an depi de tout pwofesyonalism nan elektrik, li dirije l dwat nan domèn videyo fotografi. Jodi a, li depi Ayiti li te gen kapasite a. E jodi a li pa Ayiti, li Repiblik Dominikèn. Li kreye li menm pwòp biznis li. Malgre difikilte, men li kreye pwòp biznis li. Li kreye Spark Production. E se de jèn Ayisyen avèk anpil difikilte m di w yo kreye. Men poutan, y ap, yo poko ka jwi, men yo kòmanse. E ke emisyon sa w ap swiv la, li ap fèt nan stidyo Spark Production. Sa vle di ou ka kòmanse ou menm. A sa w gen nan men w lan, ou ka kòmanse yon bagay. E nou gen dènye moun n ap prezante nan seri de emisyon sa, se Jean Paul Coutat. Jean Paul Coutat se yon Ayisyen ki etidye mekanik Kanada. Li se yon moun ki fèt nan nòdwès peyi a. Li nan nò, li fèt nan nòdwès peyi a, e Jean Paul Coutat. Li kreye li menm Coutat Motors. Jean-Paul Coutta li fè 2 gran bis konfò modèn e ki jodi a ap fonksyone. Pou moun ki moun nan Latibonit ak Nòdwès, y ap konnen anpil bis ki make Coutta. M prezante Coutta se pou m di ke anyen pa difisil men w bezwen rèv. Lè w fin gen rèv ou bezwen kòmanse. Lè w kòmanse l ap difisil ou bezwen kontinye e rete pozitif. Se jis pou m di w ke jodi an, nou te prezante w tablo sa kòm yon ansanm de moun ki te kòmanse. Ki te kòmanse malgre sa te difisil pou yo. Yo te kòmanse malgre yo pase anpil grangou. Yo te kòmanse malgre yo pase anpil soufrans. E anpil moun ap tann ou. M ap di w sa jodi a. Anpil, anpil, anpil moun ap tann ou. Menm jan moun sa yo, e peyi a, Ayiti poko konnen yo. Yo poko nan televizyon. Yo poko sou entènèt ap fè gran enpak ke anpil lòt biznis ap fè. Men m ap di w ke nan zòn yo, a moun yo fonksyone, yo kòmanse fè non yo. E nan seri emisyon sa nou egzije yo ke yo fè, yo goumen pou non yo rive pi lwen. Motivasyon espirityèl ap toujou la pou ou, pou l motive w. Nan domèn sosyal oubyen nan domèn espirityèl yo, ou dwe goumen pou w make tan w sou latè. Bondye beni w, Bondye beni w, Motivasyon espirityèl avè w.